Fanm sa m renmen l depi lontan. M pa janm ka di l sa, tout sa mwen fè pou li konprann. Li inyore sa, posede li pou mwen s on rèv. M pa vle l tounen kochma, m vle onore l tankou yon rèn. Fè l pou mwen papa, tanpri bebe. Ala tout vakabon la. Rapid. Pa janm vin la ankò tande. Se pou konsa pou yon papa ap reyaji ak pitit li. Wi. Anben wa fè sa w vle a. Wè pwochèn fwa w vin la, ba l pou ou. Vakabon, vakabòn. Fè m fache men. Vini pi prè m pou m rakonte w lanmou m gen nan kè m pou w tanpri bebe. Vini pi prè m pou m rakonte w lanmou m gen nan kè m pou ou. Sou non l priye m limen bouji pou Bondye ban mwen l yon sèl ti mo m vle nan bouch li. Se baby pran men m posede li pou mwen s on rèv. Pa vle l tounen kochma m vle onore l tankou yon rèn. Fè l pou mwen papa. Tanpri bebe vini pi prè m pou m rakonte w lanmou m gen nan kè m pou w tanpri bebe vini pi prè m pou m rakonte w lanmou m gen nan kè m pou ou. An! Pou li mwen bwè pou m tiye, pou li mwen bwè pou m rache, pou li m bwè pou m kondane, pou li mwen bwè pou m leve brat, pou li m bwè pou m leve sak, fanm sa tout kote m pase. Sanzatann kounye a la, sanzatann kounye a la, m pa ka kite ti dam nan nan lari non. M pa ka kite l nan lari. E jan m wè la, bagay yo difisil. Kounye a tout bagay sou kont mwen. Ok. M pral oblije rele, m pral oblije rele tonton m nan. Alo tonton Wi kòman w ye Ah nèg la nèg la nou poze ou konnen avèk Jezi nou pa pli mal nou trè byen gras a Dye Wi kòman kòman aktivite yo ye menm kòman w pase moman yo Ok ok avèk Jezi bon ou konnen nou la nap lite nap frape e avèk lekòl la Ya tout bagay anfòm tout bagay anfòm Ok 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 bon ou konnen m rele w la se paske e ou konnen kòman bagay yo ye deja kòm ou te deja e pwomèt mwen wap ede m ansanm avèk lekòl la men sa ki enpòtan nan moman la se kòb kay la paske m pa konnen kòman sa ye m te jis vle konfime paske w konnen dat la deja rive. Fè m fache men. Gade m la, li fè m mete l deyò e mwen k ap lave veso, mwen k ap fè manje, mwen k ap fè tout bagay nan kay la. Li pati vakabon an menm vin mennen l la. Gade, pwochèn fwa li vin la monchè, mwen k konn sa m ap fè l tande menn. Pa nan sak figi m. E granmoun ki nonm, si yon timoun pa ka mache nan lòd mwen wi. Paske m pa ka ret ak timoun, e timoun ki pou ret avè m. Ah ok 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 Ebyen pa pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm non pa gen pwoblèm non so dan limediatman ke wap fè transfè a e wap annik fèm konnen. Ebyen, ok, ok tonton, ok. Pa gen pwoblèm. Non, ou konnen, avèk Jezi, nou pa pli mal, gras a Dye, tout bagay anfòm. E ou konnen, la nan moman la, Bondye fè ke kou m te pran, mwen deja fini l. Aktyèlman la, se inivèsite a. E dja, nou pral oblije, nou pral kòmanse. E sa k fè ke m rele w, paske ou konnen ou te di ou t ap ede m ansanm avèk sa. E pou sa k fè m rele w. Dja m gentan fini nan kou a lontan sa. Ya, ebyen ok, ok, dakò tonton, pa gen pwoblèm. Antouka, m kontan tande w, m deja konnen kòm ou di w nan lari, e pa gen pwoblèm, e m te kontan tande w, antouka, m ap tann ou. Kèt men! Mèsi wi se oh! Bebe. Ah! Men ala m ap fon ti kabicha la cheri. Kounye a la m ap fon ti kabicha la epi m annik reveye m di kèt men lè sa ou poko vini. Sa k pase menm? Kòman sa ye? Antre wi. Kòman sa? Akoz ke m te mete m deyò sa vle di ke anpil jou ke m pa t al nan kou an. Pa di m ke, bon, kanmenm, yo aksepte w paske ou pa t ap fè tout tan sa. Bon, yo pa t ap aksepte m non. Akoz de kòm sa, elèv zanmi lekòl yo sa yo pa la pwofesè a kòm jodi a se dènye jou. Sa yo ban m opòtinite. Sa pou m, sa m ap repran sa k te pase yo. Pito m ka jwenn sètifika se pa sa m pa t ap jwenn. Waw. Men yo pa t ap ban mwen. Tèt chaje. Well, antouka, m di Bondye mèsi. E sa fèt. Bon. E. Li pa vle mwen la pwofesè a. Timoun yo fè tèt li pa la avèk pa se sa fè ke li aksepte pou m repran klas. Sa pou mwen dènye jou an tou se li kwè li fini tou. M ka gen aksè avèk sètifika tou. Men ou menm ou byen bon, ou gentan fini tou sa. Men se bagay yo se konsa yo ye. Gon lè w ap fini tou men pa bliye tou sa ki pa bliye pi gwo bagay la nou poko reyalize l. Pandan w ap di sa m gon bòn nouvèl. Ou konnen m gon tonton m ki lòtbò. E lè m sot leve la m ap reflechi paske li te toujou di m konsa depi ke m pral rantre nan inivèsite m mèt just rele l epi l ap ede m. Epi avè l m sot ap pale la kounya la. Epi menm kote a. Li fè m, non sèlman li gon kòb l ap voye pou mwen, e l ap ede m avèk inivèsite a. Li byen wi. Ya. Men kounye a la, E m ap panse yon bagay, paske jan m te di w dènyeman, fòk mwen leve defi sa. Fò m fè papa w wont. Defi a lè w ap pase. Non. Wè, s'il le faut, pou m rete pou m pa rantre nan inivèsite a, pou m fè w rantre ou menm, epi lè w fini mwen menm m a rantre nan inivèsite a, m ap fè sa. Kèt mesye e akoz de Sandra fè vakabon ap vin derespekte mesye a la men ah e sèl Sandra wi ki ta pou fè vakabon ap derespekte figim men sam te fè mesye a m pat santim alèz se paske mwen manke fèl m manke fèl a e pa sèl dlo m te poum te vide nan figil e se paske mesye derespektan anpil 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 anpil. Men Bondye ap fè misye tounen ankò, lèl tounen e mwen sèl mwen ki konn sam gen nan tèt mwen poum fè misye. Pa gen pwoblèm map tann li. Map tann lèl tounen. Map fèl respekte moun, respekte pitit moun. Bann vakabon. Vakabon sa yo, vakabon ranje avèl. Respè. Jodi a nou kwaze frè. Kwaze pou kisa? Nèg kwaze. Ou ap pran pòz gwo nèg ou. Ou ap gonfle m. Jodi a e kou pa m. E wi. Sa vle di gwo nèg ou gen zam. Ya m gen zam ou wè sa k pase. Ou menm sèlman k konn bay moun kou. Ou pa chita. Yo, patnè m pa bezwen chita. Pa vin karese m la, m pa nan chita la baz. M pa karese w non, jodi a, si w pa chita. M pral ba w yon leson baz. E vre? M pral ba w yon leson baz, ou pap janm fè sa ankò baz. Ou wè m te di m t ap rive sou ou? M te di m t ap rive sou ou baz. M rive sou ou jodi a an granmoun. M ap fè w peye tout sa w te konn ap fè m yo. Tanke pou m pa ta leve defi sa. Paske fò m fè, fò m fè bouch papa w kouri dlo lè l wè w. Konprann? Pa enkyete w cheri. M ap jere tout bagay. Dakò. Antouka cheri, degaje w, ou nan kay la, m ap tou sòti. Ou pa chita lakay cheri. Ah, ou wè sa? Gad, ou se gason ou pa ka vin chita lakay cheri. Ok? M ap soti, m ap vini talè konsa cheri. Dakò? Donk, degaje w, fè bagay ou manje, epi mete w alèz. Dakò cheri? Ok. Bizou. Lòt jou ou pran m, tankou e papiyon, ou annik pran m bouda m dèyè, epi tèt mwen devan, ou vin la avèk mwen, ou fè sa w, nenpòt sa w vle, sa w vle avè m. Ou ban m kout pwen, ou ban m tabòk, jodi a, yo. Sa vle di sa k renmen w ou gwo nèg? M di w m santi m byen long baz. Yo, kòmanse kanpe baz. Ou pap kanpe? Kòmanse kanpe patwon. Gad on bagay mesye. Yo di misye kòmanse kanpe misye ap pale li pa pale istwa. Yo, kontinye ekri, kontinye ekri. Kontinye ekri. Kontinye ekri. Sote pou sote ye la baz. Kay sa e kay pa m li ye la. Fè sa m vle la baz. Kay pa w. Fè sa m vle la baz. Bon kle a. Yo, yo, poze w. M pa mande w anyen la baz. Mete kle a kote l te ye a frè m. Non, ou mande. Frè m, mete kle a kote l te ye a. Kay pa w monchè, m ap ba w tout kle a. Mete kle a kote l te ye a frè m. E pa deyò w vin rete? Mete kle a kote l te ye a. Yo, ban m di w ti koze la. Kòman w santi w? Hein, di m non, kòman w santi w kounye a? Hein? Yo, sa vle di wè li? Gwo ponyèt pa vle di gwo nèg pou sa frè m. Hein? Men sa pa vle di sa k renmen w gwo nèg tou non. Baz m gwo nèg, m santi m gwo nèg la baz. Poukisa? Wè li? M pap tiye w kounye a non. Oh! Ou konn poukisa m pap tiye w kounye a? Paske jwèt la m ap fè avèk w la ap pran plizyè jou. Nou gen plizyè jou m ap pran avè w la pou m byen jwe, pou nou byen distrè nou baz. Ou twò, ou twò, ou twò lwen m. Ou twò lwen. Fon ti avanse tou piti. Fon ti avanse tou piti. Met bouda w atè a. Met bouda w atè a. Poukisa? Men pou ki rezon? Yo met bouda w atè a frè m. Konsa, yo di misye met bouda l atè. Met bouda w atè a, frè m. Yo, met bouda w atè a, atè, met bouda w atè a. Yo di misye met bouda l atè a, pale istwa. Bouda w atè a. Ban m di w ti koze la. Sa w te konn ap fè menm? Poukisa w te konn ap fè l? Di m poukisa w te konn ap fè m, sa w te konn ap fè m. Sa m te konn ap fè w yo? Wi, poukisa w te konn ap fè m? Lè ou paran yon timoun, ou pa gen dwa foure djòl ou nan bagay konsa. An, sa vle di, lè m te vin la m ap pale avèk ou, m vin jwenn ou, w ap maltrete timoun nan, y ap ba w konsèy kòm etan paran. E pitit mwen li ye. Pitit ou li ye. M fè sa m vle avè l. M konnen e pitit ou baz. Men fò ou pa gen foure djòl ou nan bagay konsa. Yo, ou wè, si w ap pale tenten la, m ap pale tenten tou frè m. Si w ap pale tenten la, m ap pale tenten tou frè m. M ap pale tenten tou. Misye rale zam sou mwen. Men ou pa wè kiyès sa? M konn kiyès ki la, baz. Epi poze w baz. Yo, ban m di w ti koze baz. Wè li? Fò w aprann sa. Ou pa fè nouvèl, bòs. Pale. Yo. Ou vin lakay mwen, ou rale zam sou mwen. Sa, baz, sa m fè a m fini wi baz. M fini wi baz. E ou poko konnen si w ap soti, si w ap soti la, si m ap soti kite w la vivan. Misye fè m ri mesye. Ou konn sa k pase baz? Apati jodi baz. Ou p ap janm fè sa ankò. Bon, m pa, m pral, m wè zam nan, li pa enpòtan pou mwen. Kounye a la, m pral fè, m pral kòmanse ti jwèt mwen an. M pral kòmanse ti jwèt mwen an. Yo! Pran ti dlo pou mwen baz, m swaf. Pran ti dlo pou mwen. Yo, pran ti dlo pou mwen m di w! Yo di misye pran yon ti dlo pou mwen, l ap vin di m bèl la la. Yo, pran yon ti dlo pou mwen! E sa m mande w, pran yon ti dlo pou mwen. Pran yon ti dlo pou mwen. Pa gen pwoblèm. Apre dlo sa w vle ankò? Men wi chèf la. Rekile, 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 rekile. Li bon, li bon, li bon, frè m, li bon. Ya, isit la. Lè m ap retounen demen si Dye vle, si Bondye vle. Ban m di w ti konsèy, frè m. Ou wè Sandra baz, Sandra se pitit ou li ye, men pandan Sandra se pitit ou a baz, fò w aprann pran konsèy nan men zanmi, nan men moun. Ou wè m te cool avèk ou, m te bon, wè m te pran w kòm yon bon moun depi lè ke anvan diskisyon ta fèt ant mwen menm avèk ou. Pou ki rezon? Paske m wè w gen yon pitit fi w ap elve, m te antre nan relasyon an, sa vle di pou m te kapab ede w paske pou m te kapab pale avèk w nan yon sans fason pou pale ak pitit ou pou ba l pi bon jan edikasyon. Paske lè w gen yon timoun w ap ba l move edikasyon, w ap pale avè l di, bagay, w ap ba l presyon, bagay, w ap fè timoun sa a pè w e li ka fè nenpòt bagay ki dwòl. M t ap pale avèk ou, m ap ba w konsèy, ou vini ou ban m règ tabòk mwen, ou mete m deyò, chak tan m vin la ou mete m deyò. Non men kay la pou mwen. Ou pran m, ou matirize m. Wè jodi a, m p ap rann mal pou mal non, men baz, jodi a, enben w ap pran l, w ap pran l, enben pran l non, gad yon istwa mesye, poze w tande frè m. Fè yon ti kanpe baz. Yo di w fè yon ti kanpe frè m. Ou al mande m padon frè m. Pou tout sa w te konn ap fè. Wi, ou al mande m padon pou tout sa w te konn ap fè. Padon m di wi. Yo, bon, alèz ou alèz ou ale, pa vre? M pral fè yon bagay avè w. O, sa k pase misye la? Yo, mete w ajenou epi kòmanse mande m padon. Ann ale, ann ale. Ajenou. Baz, mete w ajenou epi kòmanse mande m padon. Mete w ajenou, frè m. Ou vin lakay mwen ou di m mete. Yo, m di w mete w ajenou, frè m, mete w ajenou. Serye? Yo, kòman pa serye a? M di w mete w ajenou, w ap vin di m serye, si m serye. Yo, kòman ou pa serye lè w fè bagay ou yo. Mete w ajenou, frè m, m pa di w. Sa, ki bagay misye ap fè m la menm? Yo di misye mete l ajenou, frè m, l ap pale istwa. Ajenou, frè m, ajenou. Kòmanse mande m padon pou tout sa w konn ap fè m yo, baz. Ki rezon? Yo kòmanse mande m padon pou tout sa w te konn ap fè m yo, m pa bezwen konnen. Ki rezon padon an? Baz, mwen di w kòmanse mande m padon pou tout sa w te konn ap fè m yo. Padon, frè m. Kòman? Konsa w mande m padon? Konsa w mande m padon? Padon, frè m. Mande m padon, baz. Kòmanse mande m padon.